Shit, shit. Hey, kòman w ye la? Ah, mwen byen. Kòman w ye, depi maten m pa wè w? Ah, mwen la, bebe. Ou toujou la? Mwen la, cheri. Kòman w ye? Mwen byen, wi. Ah. Cheri, bon, m ap pale avè w sou telefòn ou ye, man. Kote w te ye, kote w te ye? Bagay yo kòmanse chanje. Tout w konnen, kote w te la, m p ap gade w. Ou konnen m t avè zanmi m yo, m t al fè yon ti bwè, man. Oh. Wow. Alkòl, wi, k ap fin avè w. Ah, cheri, ou konnen fò w bwè. Fò w bwè. De jou an jou, w ap pi bèl. Mwen m pa nan bwè, se sèl sa m ap di w. Ou pa nan bwè? Non, men m kwè m bwè, cheri. Bon, cheri. E kòman menm? Kòman aktivite w ye? Wi, m byen. Ou te di m vin la paske w te gen yon bagay trè enpòtan. Kisa sa ou te bezwen pale avè m? Kisa l ye? Ah, ou konnen menm. Sa m te vle pale avè w la, se pa pou di se yon bagay ki dwòl non. Se jis si nou, si mwen menm avè w nou nan yon relasyon. Wi. Fò. Sa relasyon an genyen? Ah, kite m pale cheri, ou twò prese. Ah, ben fò w di m sa relasyon an genyen. Si mwen menm avè w nan yon relasyon, sa vle di gen seri de bagay. Yo toujou di gen seri de bagay nou pa chèche konnen. Men mwen, si m ta poze w kesyon sa, m pa kwè sa pwoblèm. Ou anvi konnen? Kisa w anvi konnen la? Bon cheri, ou konnen m te fè yon mwa deyò. Oh, wi. Ou pa te wè m. M parèt kounya. Kounya m ta renmen klè avè w, m ta renmen poze w yon kesyon pou di m avè konbyen moun ou twonpe m, mwen menm m ap di w avè konbyen moun ke m twonpe w. Oh, enben se yon bagay w ap asire. Oubyen. Enben, non, kòm ou poze kesyon, kòmanse pale anvan bagay dayè ou vin avè e pwojè ou si ou pale. Non mwen fò m klè. Kòmanse pale. Non mwen fò m klè avè w. Enben pale non. Fò m klè avè w paske mwen renmen w, nou gen pwojè marye, m pa ta renmen ba w manti. Pale bon. Bon m fin poze w kesyon m di w pale ou pa kapab. Mwen m twonpe w avè 2 moun sèlman. De. De moun sèlman. Kiyès? Ti zanmi w lan ou t al avè, ou t al avè lakay mwen an. Oh. Ansanm avè yon ti grenn pandan nou t ap bwè a epi chalè a moute m. Kounye a bagay yo ap devwale. Kounye a ban m pa w la. Ah, ou pare? Ban m wè. Ban m fè kalkil paske m pa chonje konbyen. Senpleman cheri pale m klè. Paske nou gen pwojè maryaj. Ou pa ka tann? Anmwey. Oh non, yo pa anpil non. Yo prèske yon 30. E Joseph zanmi tonton w lan. E parenn ou. E Josye. E avèk Franck. E Ti Kali. Kiyès ankò? M pral ba w, m pral ba w, e. Ouf, gade kòman m bliye non. E, ayayay, Daniel! Epi sa k pi enpòtan, sa, oh, sa gen la? Non, ou mèt pale, bon, non, mèt. Sa k pi enpòtan, pi enpòtan. Meyè zanmi Slide John. Slide John, wi! Ah, cheri, ou te ka tiye m tou. M te ka tiye w tou. Ou te ka tiye m tou menm. Bon, ou k vin avè pawòl ou ap mande kesyon epi m te ka tiye w tou. Ah, ou te ka tiye m tou. Slide John, wi. Lè nou pa bezwen konnen pa mande. Bon patnè m, bon patnè m, wi. Nou toujou gen foli, nou bezwen. Patnè m, nou te konn ap met ansanm, wi. Bon. Bon, depi misye vin manje lakay la, m ap met yon bèy nan manje a pou li. E vre, li konn vin manje lakay la? Wi. Li konn fè manje. E mwen k konn fè manje. Ah, ok, ok. Kounye a ou gen kè, ou gen kè ou twonpe m ak Sey. Bon, ou gen kè ou twonpe m avè zanmi m nan tou. Mwen ede, ede. Ou menm ede. Ou li yon douzèn. Ede. Ou pou pa ta fè m sa. Ki douzèn sa? M fè ou pa ta fè m sa. Li plis, m pa chonje lòt. Ou pa ta fè m sa. Ti a vini, li twonpe m. E sa pa w ye? Paske m twonpe w de fwa. Si m pa t twonpe w menm, w ap danse. Wè si m pa t twonpe w menm, m t ap menm nan kòlèt. Paske m twonpe w de fwa. A di pa e kado, eh? Kado kaka. Gade gren, gade gren dan tifi a. Egal.